Gen yon tan pou tout bagay. Nan monn sa a gen yon sezon pou tout bagay ak yon sezon pou tout bagay. Eklezyas chapit 3 vèsè 1. Kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa sa nou te akonpli, kèlkeswa sa nou toujou gen pou akonpli, kèlkeswa erè nou yo ak siksè nou yo, kèlkeswa laj nou, verite sa a rete. Gen yon tan pou tout bagay ak yon moman pou tout bagay. Lè nou fè lapè ak prensip sa a epi dakò pou nou pratike li, nou ka chanje fason nou vle viv pou Jezikri. Lè nou konprann reyalite sa a, nou kapab poze tèt nou kesyon sa yo ki enpòtan isit sou tè a. Li pa kesyon pou n konnen sa nou vle fè. Li pa kesyon pou n konnen sa lòt moun vle nou fè. Li pa kesyon pou n konnen tou sa ènmi nanm nou an pa vle nou fè. Youn nan kesyon ki pi fondamantal pou yon pitit Bondye se, Senyè, kisa w ap fè kounye a? Di m non. Lè nou mache anba dikte Lespri Sen an, nou pa kontwole majorite sikonstans nou yo ankò. Sa vle di, nou depann de sa Jezi ap fè. Jodi a, men yon priyè nou ka fè ansanm, sa ap ede nou. Senyè, anseye m konnen sa w ap fè kounye a. Mwen deside chache an premye wayòm ou an ak sa ou mande. Mwen konnen ke w ap ban m tout lòt bagay yo anplis. Mwen pa enkyete ankò pou demen. Demen ap enkyete pou tèt li. Fatige jodi a ase. Li rete pou jodi a. Mèsi, Granmèt, mèsi, Bondye, paske ou prezan tout tan nan lavi mwen. Matye, chapit 6, vèsè 33 a 34. Gen yon tan pou tout bagay. Se sa ou dwe konnen.